ap gade m andedan ou aleksteryè peyi a. Jodi a se vandredi 21 fevriye 2025 lan. Bagay yo konplike nan peyi Dayiti, bandi avèk gwo zam kontinye ap simen latwoublay. Sèt fwa si, bagay yo dejenere. Jan m di n lan, Jacquelin Exantus, nou konnen sou non Nèg Epe a, Lanmò 100 Jou, Bawon Plèn lan, chèf 400 Mawozo a, touye l anndan Kwadèboukè. Nou pral konnen plis detay, Lanmò 100 Jou pale, nou pral konnen kisa Jacquelin Exantus te di ki fè chèf gang 400 Mawozo a egzekite l anndan Kwadèboukè. Bagay yo anpil, Ayisyen. Si w te kanpe, pran ti chèz ba w, fon ti chita, paske nou pote enfòmasyon ba ou. An mòd teryèl, Ayiti se yon peyi ki vrèman difisil, nou pral konnen pou ki rezon Jacquelin Exantus, nèg epe a, pèdi lavi l. E se yon militan ki t ap lite pou nouvèl Ayiti a, ki te vle pou bandi Viv Ansanm yo depoze zam, ki te toujou ap pale avèk anbasad amerikèn kont tout zak malonèt yo fè nan peyi a, nan achte bal, nan achte zam pou voye bay bandi Viv Ansanm yo pou batay fas lapolis nasyonal. E menm moun sa yo, se yo menm ki ekipe bandi Viv Ansanm yo pou yo kapab teworize popilasyon ayisyèn nan. Ayisyen kale je nou, m pral fè nou tande Lanmò 100 jou Bawon Plèn nan k ap pale e misye di pou ki rezon li egzekite nèg epe a e m pral fè nou tande deklarasyon nèg epe a, nou pral konnen Ayiti se yon peyi ki vrèman difisil e nèg epe a mouri pou menm koz asasina prezidan Jovenel Moïse apre yon deklarasyon ke l te fè e l te atake bandi Viv Ansanm yo, li te atake anbasad amerikèn. Pèp ayisyen, se nou menm ki pou mete lòd nan peyi a. Revolisyon li ye, pa gen wout pa bwa. Se sèl revolisyon an ki pral mennen nou vè wout chanjman. Paske nèg yo mechan. Tout moun ki ka pale pou pèp ayisyen an, ebyen nèg yo ap egzekite yo. Nèg yo se yon pouvwa diktatè y ap dirije la, konsèy tranzisyon an, nèg yo pa sou fè eleksyon. Ayisyen, pran manchèt nou, sa k gen manchèt, pran zam nou, nou pral goumen. Si nou te fè 1804, se pa ti batay sa pou nou pa ka fè. E bandi Viv Ansanm yo, nèg yo p ap janm zanmi pèp. Se yon pakèt kriminèl, nèg politisyen sa yo mete touye pèp ayisyen an avèk entènasyonal la ki finanse yo, ba yo gwo zam, ba yo lajan pou yo kapab kraze peyi a. Nèg yo gen gwo plan pou peyi Dayiti. Nou chaje richès, pa bliye m toujou di nou sa. Ebyen, nou pran nan konplo. M p ap rete twòp, m pral fè nou tande Lanmò 100 jou, Bawon Plèn lan, ki bay plis esplikasyon pou ki rezon li elimine nèg epe a. E m pral fè nou tande gwo deklarasyon ki fè nèg yo asasine Jacquelin Exantus. Jan m di n lan, gen anpil moun ki ta sipoze anba kòd apre asasina sila. Joslèm Privè, ansyen senatè, ansyen prezidan tranzisyon peyi Dayiti, dcpj ta sipoze poze nou kesyon sou lanmò nèg epe a. Ebyen, Pastè Forge, tout moun sa yo sipoze jwenn arestasyon yo si dcpj t ap fè yon travay. Nèg yo touye malere a lachman. Mesye nou mechan anpil. M pral fè nou tande pou ki rezon nèg yo asasine Jacquelin Exantus. Jan m di n lan, mwen renmen nou anpil. Mwen voye yon gwo salitasyon pou tout zanmi k ap tande m, k ap gade m nan peyi Etazini, Lafrans, Kanada, Repiblik Dominikèn, Sipè Konekte, Brezil, Chili, Ayiti yo. Mwen renmen nou anpil. Ann tande koz lanmò nèg epe a. Se vi w dabò. Dosye asasina prezidan Jovenel Moïse, pèp ayisyen. Ann al tande deklarasyon sa a ansanm avè m. Epi nou pral konprann lè m di nou ke asasen prezidan Jovenel Moïse yo, Yo prè pou yo tiye kèlkeswa moun ki te gen enfòmasyon sou yo, ou dimwens yo te pale devan w, yo te di yo pral tiye prezidan an, depi w vin pale sa nan moman sa a, y ap elimine w. Mesye sa ke n ap gade sou ekran an, li se pastè Jacquelin Exantus. Misye pèdi lavi l nan yon kondisyon ki vreman, vreman grav. Men nou pral fè w tande deklarasyon sa a ke li pral fè la a. N ap mande w tou dabò prete nou atansyon pandan kèlke minit pou konprann sa k pral di la a. Jacquelin Exantus, malerezman, lanmò 100 jou retire lavi l. Carga el código en la app. Disfruta lo que quieras en Pedidos Ya. Pale w ap di verite e w ap jwenn chans ou. Mwen menm Jean Jacques Exantus, Joslèm Privè, m te rankontre mwa desanm 2018 anndan biwo li ki nan lokal Digicel Hexagone, m kwè ki sou Petyonvil la. M te gen yon temwen, pastè Gérard Forge te ansanm avè m. Joslèm Privè te di l ap fout tiye Jovenel, se mwen m te di sa. E mwen l te di sa. Donk li te di l ap tiye Jovenel. Lè sa pastè Forge te la. M te di non, ou pa ka di yon bagay sa fòk misye mouri. M di non, ou pa ka di bagay konsa. Joslèm Privè te pou pawòl sa Joslèm Privè te di men Joslèm genyen pou l konparèt devan yon tribinal. Donk n ap tann tan. Bon, mwen menm m prè pou m temwaye. Si gen jijman tout bon, mwen, Joslèm Privè te di m sa, e m gen temwen, pastè Forge. Vwala. Li di l gen temwen, e temwen pa l lan se pastè Forge. Pastè Forge ankò vivan. Mentnan, èske Joslèm Privè pa pral tiye pastè Forge? M pa konn si w konprann. E pastè Forge, nou konnen ke misye enplike jiskokou nan asasina prezidan an. Nou konnen dcpj te lage avi de rechèch dèyè nèg sa yo. Ou konnen se jij kòwonpi kriminèl asasen ke Pierre Esperance, Ariel Henry, gang sektè prive te mete sou dosye a pou fè demagoji. Se li ki swadizan blanchi misye. Men lè gen jistis, pastè Forge ap anba kòd. E m gen pwojèktè limen sou misye, kèlkeswa lè gon jistis k ap mache, n ap mande mare pastè Forge. Tande byen pèp ayisyen. Misye fè deklarasyon sa a le 11 fevriye 2025 ki sot pase la. 11 fevriye a, Badio te nan tribinal le 10 fevriye 2025. Premye fwa Badio pale nan kou dapèl de Pòtoprens. Badio fè 2 zè de tan, plis de 2 zè de tan ap pale nan tribinal la. Badio mete koze atè. Badio ba nou dè enfòmasyon adisyonèl nan sa ki gen pou wè avèk asasina prezidan an. Kriminèl yo panike. Defèt, anpil moun wè malè pou Joseph Félix Badio. E mwen mande pou yo ta va ranfòse sekirite l, men kiyès ke n ap mande a? Malerezman, se menm asasen yo ki o pouvwa. Mentnan tande. Jacquelin Exantus, ki se pastè Exantus, misye fè deklarasyon sa a yon jou aprè Badio pa nan tribinal. Ann al tande kòmansman. E Jacquelin Exantus. Nou wè ke se sòti Badio nan jijman li ki di li menm tonnè kraze l fò Jovenel jwenn jistis. Se pa Badio k ap bay Jovenel jistis. Vwala. Li di sa, li pale, fè deklarasyon sa le 11 fevriye ki sot pase la. Yon jou avan, Badio te nan tribinal. Epi li vin fè revelasyon sa li menm. Sa vle di ke li ba nou yon enfòmasyon adisyonèl. Men ni. Ba w. Pale w ap di verite e w ap jwenn chans ou. Mwen menm Jean Jacques Exantus, Joslèm Privert, m te rankontre mwa desanm 2018 anndan biwo li ki nan lokal Digicel Hexagone, m kwè ki sou Petyonvil la. Ok. Gon temwen, pastè Gérard Forge te ansanm avè m. Joslèm Privè te di l ap fout tiye Jovenel. Se mwen m te di sa. De men m anlè. E mwen te di sa. Donk li te di l ap tiye Jovenel. Lè sa pastè Forge te la. Li te di non, ou pa ka di yon bagay sa fòk misye mouri. Li di non, ou pa ka di bagay konsa. Joslèm Privert, ansyen senatè Nip, ansyen prezidan pwovizwa, e kontab an chèf nan Sogener de Dimitri Vorbe, e ki te bay plizyè kontra pandan ke li te prezidan pwovizwa an 2016, kontra ki te, alò, angaje Leta pou plis pase 4 milya dola ameriken e pandan plizyè ane. Alò, prezidan Jovenel Moïse, lè l monte, li koupe kontra sa. Bon hèn kont prezidan. E se te tout laklas politik tradisyonèl ayisyen an ki te gen hèn sa kont prezidan Jovenel Moïse. Rezon an senp, paske prezidan pale de chanjman, refòm an pwofondè. Tout sektè ki pa t byen, yo met tèt yo ansanm, yo di fò n tiye misye. Joslèm Privert, selon Joslèm Privert te di l ap tiye prezidan Jovenel Moïse. E l bay temwen. Temwen an se pastè Gérard Forge. Pastè legliz sur le Rocher nan komin Taba. Alò, m kapab di Taba 27 kole avèk pon Taba lan. Fòk gen ankèt. Twòp krim. Kote n ap pale la, selon yon sous lan fanmi misye, malerezman, misye pèdi lavi l. E sa ki pouse nou poze plis kesyon swit avèk deklarasyon sa a, se yon lòt moun ki asasine lan menm kontèks la, avèk pawòl Jovenel Moïse nan bouch li. Ann tande sa. Tande byen wi. Prezidan Jovenel pa janm twouve jistis paske moun yo ki touye l la se yo menm ki nan lajistis. Kòman, kòman? Mwen di w konsa, je répète et je le dis encore, les personnes qui ont assassiné le président Jovenel sont dans le pays, sont au pouvoir, sont dans la justice. Ou ta panse ke moun sa yo ki touye Jovenel la, se yo menm ki jij, se yo menm ki jij enstriksyon, ou ta vle yo ta arete pwòp tèt pa yo? Tande wi. Mèt Magloire. Mèt Magloire, avoka bawo Mibalè, òm politik. Vwala. Mèt Magloire, nou tout te konn wè Mèt Magloire sou Channmas la. Se yon avoka ki afekte nan bawo Mirbalè. Èske w konnen se menm gang 400 Mawozo a ki tiye misye epi l disparèt kadav la? Se menm gang 400 Mawozo a tou ki tiye Jacquelin Exantus epi ki disparèt kadav la? E se sa ki enpòtan la pou n di. Gang nan, yo pale de maryaj pèp epi gang. Kòman maryaj pèp avèk gang nan pral fèt? Gang nan toujou gen de moun, gen de bòs politik ke l ap tiye, des gens de bien pou li. Des éléments ke l estime kapab deranje l, oubyen vwa moun sa a, li pase, li ka rive lwen, enben, yo ap elimine l fizikman. E nèg epe a, se te menm jan ou wè Mèt Magloire ye an, konsa l te ye. Nèg epe a nan tout lari. Depi jèn jounalis yo wè l, yo met mikwo e kamera sou li rapid. Mèt Magloire, se te menm bagay lan. Se sou Ariel yo manje l. Aprè l fin fè kokennchenn deklarasyon sa a. Prezidan Jovenel pa janm twouve jistis paske moun yo ki touye l la se yo menm ki nan lajistis. Kòman, kòman? Mwen di w konsa, je répète et je le dis encore, les personnes qui ont assassiné le président Jovenel sont dans le pays, sont au pouvoir, sont dans la justice. Ou ta panse ke moun sa yo ki touye Jovenel la, se yo menm ki jij, se yo menm ki jij enstriksyon, ou ta vle yo ta arete pwòp tèt pa yo? Mèt Magloire. Mèt Magloire, avoka bawo Mibalè, òm politik. Vwala. Mèt Magloire, avoka bawo Mibalè, òm politik. Yo tiye misye. Sòlda lanmò 100 jou e lanmò 100 jou fè yo pote kadav la ba li. Yo boule kadav la, yo disparèt li. Jacquelin Exantus. Nou wè ke se sòti. Selon pwòch nan fanmi an, Lanmò 100 jou tiye l, epi l deside kenbe kadav li pou l al boule l, pou l disparèt li. Pale w ap di verite e w ap jwenn chans ou. Mwen menm Jean Jacques Exantus, Joslèm Privert, M te rankontre mwa desanm 2018 anndan biwo li ki nan lokal Digicel Hexagone, m kwè ki sou Petyonvil la. M te gen yon temwen, pastè Gérard Forge te ansanm avè m. Joslèm Privè te di l ap fout tiye Jovenel, se mwen m te di sa. E mwen l te di sa. Donk li te di l ap tiye Jovenel. Lè sa pastè Forge te la. M te di non, ou pa ka di yon bagay sa fòk misye mouri. M di non, ou pa ka di bagay konsa. Joslèm Privè sa ye. Pou pawòl sa, Joslèm Privè te di men Joslèm genyen pou l konparèt devan yon tribinal. Donk n ap tann tan. Bon, mwen menm m prè pou m temwaye. Si gen jijman tout bon, mwen, Joslèm Privè te di m sa, e m gen temwen, pastè Forge. Ou pa pè pou deklarasyon sa a? Lè m ap pale avè nou, kite m pale. Kesyon pè, moun ki pè, se Jean Bertrand Aristide ki ka pè. Vwala. Yo tiye misye. Mentnan, ayayay mesye, bagay la fè mal man. Se yon moun tout moun konnen. Le 11 misye pale, e se ta pral dènye deklarasyon misye. Misye asasine nan kondisyon parèy. Èske se Joslèm Privè? Defèt Joslèm Privè gen kesyon pou l reponn. Men nan ki jistis? Se grav. E m pral fè nou viv yon lòt ti videyo kote ke Jacques Exantus te konn al nan baz 400 Mawozo deja. Misye t ap preche yon tèt ansanm, lapè nan kan nèg ame yo. Li te ap mache nan chak baz. Ann gade sa. Menm se de sab e de sab. Donk, mwen, jan m te pale sou Babekyou klè, mwen di li kisa m konprann e sa m di. E sa m di. Men politik pa m lan. Ou konn sa politik pa m lan? E sa fè m mal jan yo pran prizon an, ke kraze brize bagay la vin pi rich. Mwen, pou mwen menm, prizon an se politik. Deklarasyon pa m nan, deklarasyon pa m nan klè. Atann, non, men bon, se pa li menm sèlman. Non, tande, tande. Mwen menm, akò, akò a, tann mwen, monchè, ban m yon ti chans. Akò a klèman di amnisti jeneral. Pa gen prizon pou pèsonn. Pèsonn pa gen prizon pou yo. Pa gen prizon. N ap kòmanse nan paj a. Vwala.